Hey, pa zo konn bouyi, si se pa t manman, ou pa t ap konn gou bouch ou. Timoun, nou wè sa k nan men m la, yon tranch pen. Vin moutre nou lòt bagay ke nou ka fè avè l. Nou mete l sou yon tab, nou koupe tout arebò yo, nou chache yon woulo, nou plat li timoun. Ok? Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje, mete l nan favorite nou timoun. Nou pran roll dog, nou koupe l konsa timoun. Epi nou aliye tranch pen nou sou tab la timoun. Epi nou pral mete cheese yo sou li timoun. Ok? Pa bliye abòne timoun, m ka pote plis videyo pou nou. M rale yon bòl, mete ze timoun. Epi m pral mete ze sou tèt la la timoun. Pou m ka woule l, pou l ka kole timoun, jan nou wè m fè l la la timoun, ok? Timoun, sa se yon poud cornflakes timoun, ok? M mete l nan ze a, epi m lage l nan poud cornflakes la. Men kòman l vin ye timoun. Adje Bondye, m limen dife, m mete kaswòl, m mete lwil timoun. M pral prepare yon salsa. Nou wè tout sa m mete yo. Ki se piman dous, zonyon, lay timoun. Mete l nan yon blenndè. Sa se yon fwomaj alakrèm timoun. Mwen lage l ladan timoun. Mete mayonèz, mete koryant epi m blende l timoun, mete sèl, mete pwav, baton. Ok, ti sa nou te prepare a timoun, nou pral mete l fri timoun. Adje! Men ni timoun! Ooh, men pla m nan timoun. Men ti bagay espesyal la timoun.